ke lè sa m wè se Dye ki pran fòm, e pa Dye non, Jezi Kris ki pran fòm anj lan. Ki pran fòm anj lan, epi Jozye rale epe a. Li mande, Kiyès ou ye? Epi zanj lan reponn, Je suis le chef de l'armée de l'Etènèl. Gen pastè ki di se zanj. Tande, gen pastè ki di se zanj, e yon anj ki di je suis le chef de l'armée de l'Etènèl. Selon mwen menm, e selon, kòm m ta di sa, disèneman m, de la Bib, selon disèneman m, m wè li p ap ka yon anj. Rezon. Byen ke gen yon anj yo rele anj, pa Gabriyèl non, Gabriyèl la pou lè sonj, Mikayèl, Mikayèl la pou lè konba. M panse se anj sa yo te ka. Gabriyèl la pou lè sonj. Se li menm. Sonj se lè w kòmsi m ka lè w dòmi ou tande li lè w fè yon sonj ou di men tèl bagay li menm li la pou l pot sonj. Sonj lan lè w fè sonj lan lè gen moun ki di l konn wè Jezi wi revelasyon lè l wè Jezi k ap di l e pa vre. Jezi pa la pou bagay sa yo. Ase, epi tan sa e pa tan Jezi Kris li ye non. Sa e tan Sentespri. Nan tan m ye la? M pral tou fè w wè klè, anvan m pral apwoche sou sa m te di talè a. M pral tou fè w wè klè kote tan sa se tan Sentespri. Tande! Yo toujou di egziste an 3 pèsòn, le Pè, le Fis e le Sentespri. Epi, yo kòmanse bagay la dan lagrandè, a vle di yo kòmanse sot nan òd de kwasans, si tout fwa n ap kontwole òd de kwasans, nan pi wo al nan pi piti. Premye, sou premye tan, kisa nou te jwenn? Nou jwenn Dye ki te vin pale avè yo. Dezyèm tan an, lèzapot. Nou jwenn Jezi Kris ki te avè yo. A vle di toulede gentan jwe wòl pa yo a deja. M pa konn si w konprann non. Epi twazyèm tan yo di se tan lafen an. Se tan fen, a di fen se lè Jezi Kris pral retounen. Jezi Kris te gentan fè misyon pa l la konsa. Wè Jezi, wè Bondye, Dye repoze l. Paske misyon pa l la se sou lè pwofèt. Jezi Kris ap repoze l la, sa li pa tann. Li pa ka fè okenn entèvenan la. Jezi Kris. Se Sentespri k ap òganize tan an la. Wè la, a di apre Sentespri la pa gen moun. Wè tan lafen apre Sentespri, pa gen okenn anyen ki pral vini ankò. A di se dènye tan. Ou konprann? Wè nan tout fason lè w prese nan dènye tan an. A di Dye gentan pale, Jezi Kris gentan pale, a di se tan Sentespri a. Ou konprann non? Wè tan an gentan, wè tan an ale vre. A di dènye tan. A di, Dye yo te di ki egziste an 3 pèsòn, le Pè, le Fis e le Sentespri, alò gentan jwenn li. Sa fè gen diferans ant fonksyon e fonksyònman. Nan fonksyon m, m dirije yon sèl bagay. Nan fonksyon Dye, Dye dirije lemonn antye. Nan fonksyon, limanite. Nan fonksyon. Men nan fonksyònman chak, nan fonksyònman m pral bon bagay. M santi m ap pale sa la, gade. M santi m pral bon bagay. Gade mwen wè kòm, kòm dwat. Kòm dwat wi. Nan fonksyon m kòm dwat konsa. Wè nan fonksyon m, m konsa. Sa se fonksyon m. Fonksyònman m, men dwat mwen pran bagay sa, men goch mwen pran bagay sa. Alèz, m sa w ap di a. Ou konprann non? Ay sa se fonksyònman m. Ay di gen fonksyon pou fonksyònman. Ay sa bouch ou fè. Wi. Ay di menm jan, wi, men ou pa ka fè l. Menm jan w tande gen moun ki di yo pa kwè nan Dye egziste an 3 pèsòn nan. La se youn nan bagay pou kwè ladan l. Dye egziste an 3 pèsòn nan. Gade yon bagay ki pou nou, gade yon remak monte nan tèt mwen la ankò. Lè Moyiz, Moyiz, tèlman m ou gade yon lòt bagay, gade. Gen de remak ap monte. Wè tèlman chif Trinite a fò, chif Trinite a fò, ou pral wè nan lè Moyiz ap priye, konn ap mennen pèp la devan Bondye pou y ap lamante. Ou wè konbyen moun ki konn la? Se Moyiz, se Jozye, se Kalèb. Chif Trinite a gentan bay la. Tande, chif Trinite a gentan repete la ankò. Moyiz. Jozye, Kalèb. 3 li ye. Sa e Trinite a. M pral ba w lòt bagay ankò de Trinite a tèlman l fò. Dye fè lòm an trinite. Lespri, am, kò. Trinite a gentan repete la ankò. M pral demontre w kote wayòm Bondye ekilibre. M ap rale bagay yo grenn pa grenn ba ou. M gentan ba w Trinite, m pral ba w pou 4 la. Kote wayòm Bondye ekilibre. Dye fè, Dye li menm li an 3 pèsòn. Piske Satan li menm se te fè pami li menm, Satan pa t nan, pa t, Satan e kreye l kreye l pa egziste, ou konn sa? Yo kreye l, li pa egziste? Li pa egziste. M poko konn sa. Dye fè, Dye, Satan se yon anj li te ye? Non, Dye, Sat, e pa kreye? Wi, Dye pa, Satan pa kreye, se nou k kreye. Se nou k kreye Wi. Satan? Non, se nou k kreye, Satan pa kreye. A, se li vin nan nou? M pral di w, Dye pral di konsa, sa fò wi, sa m pral di w la. Dye pral di konsa, Dye kreye, la Bible pral di, Dieu créa l'homme à son image. Tande, Dieu créa l'homme à son image. Kèlkeswa Bib w ap pran la, li p ap janm di l kreya Satan a imaj li. Èske ou pral di, èske ou janm pase nan kote ou tande yo di Satan kreye? A li di se lòm ki kreye. Ou konprann non? Li egziste. Se sa m vle di. Satan egziste men li pa kreye. Yo, ann moute anlè avè m. Ale. Ale non. Ale. Ale non poul la. Kote nou te, m te nan Trinite a, nan, non, m gentan pran kreye a, m te nan ekilib la. Ekilib la. Wayòm nan. Wi, wayòm Bondye tèlman l ekilibre. Ou wè Satan te la? Gade yon bagay ki fèt. Peche nan, peche nan syèl pa padone. Imedyatman ou peche nan syèl anba ou prale. E sa k fè Satan pa nan syèl. Pa gen padon pou li. Li te ka padone. Se lè w peche sou tè. Lè w kreye ou gen plis valè nan je Bondye ke lè w pa kreye, ke lè w egziste. Nou menm lèzòm nou gen padon, nou gen padon nan men Bondye. Paske sa k fè sa? Paske n kreye. Si Satan te kreye, li t ap jwenn padon nan men Bondye. Li pa kreye. Satan gentan konn ba yo li pa t dwe peche. Wi. Depi w peche, menm si w te konnen l tou. Gen peche, gen pratike peche. Sa yo rele w linikite. Pratike peche. Dye pa gen pwoblèm avè w menm ki peche non. Li gen pwoblèm avèk yon moun ki pratike peche a. Pratike peche a kòman? Se lè w fè l, ou konn sa pa bon, ou fè l jodi a, ou refè l ankò, ou kontinye fè l. Lè w tonbe dan linikite. E pa peche a ki, si e pou peche ou ka bouke peche, ou mande padon jwenn li. Mwen m pran ekilib la avè w. Di tèlman wè Dye fin an 3 pèsòn, li vin kreye Satan, Satan se ò, se te, li vin fè Satan. Satan se te gad di kò wayòm nan, gad di kò Dye menm. Sa vle di li te gen anpil pouvwa. Menm jan w wè lèzanj konn pwostène devan Dye a, Satan konn jwenn sa tou lè l te nan syèl la. Li te rele anj de limyè. Li te konn jwenn sa. Li vin tèlman, li vin, Satan vin fèt, epi li vin fè Papa, Pitit la, Lespri Sen an, epi Satan. Sa se wayòm nan vin ekilibre, tande. Fè kòman? Epi Satan, ki vin kòmsi vin an katriyèm nan wayòm nan. Paske Satan te nan wayòm nan tou. Mwen si w konprann sa m ap di w la non. Papa a, Pitit la, Lespri Sen an, Satan. Li te rele anj de limyè lè sa. Sa vle di li te gen menm valè a tou. Ou pa konprann non? Li te fè pami yo. Piske li vin peche, epi Dye rejte l. Kounye a li vin ret Trinite a. Dye di konsa, wayòm mwen pa ka, wayòm mwen pa ka rete san l pa, san l pa gen ekilib. Li di m pral fè, m pral kreye lòm. Epi l kreye lòm. Nou gen, nou, men kote nou plis pwisan ke Satan. Nou fèt e n kreye. Li pral di faisons l'homme. Li pral di Dieu créa l'homme. Faisons l'homme avec notre image. Dieu créa l'homme à son image. Ou konprann non? Selon sa resanblans bagay sa yo. A yo di non, wè lè tèlman li wè Satan vin rejte. Fòk li ekilibre wayòm li, li kreye lòm, li fè lòm. A li di wayòm Bondye vin ekilibre. M pral bon nan lòm, nan lòm tou. Pou lè kretyen m pral pran la, sa se nan kad espirityèl la m pral antre avè w. Pou lè kretyen, li ba yo ò, li ba yo kò, li ba yo am, li ba yo lespri. Pou l ekilibre lavi lòm nan, ki sa l fè? Li voye Sentespri vin abite nan kò lòm nan. Ou pral wè nan Bib la, li pral di, n'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu, car pa, m gentan bliye li. N'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu, par lequel vous avez été scellés pour le jour de la rédemption. Sa vle di yon moun ki pa gen Sentespri sa, ki pa ekilibre avèk Lespri Sen sa anndan l, li p ap ka ale, li p ap ka antre nan wayòm syèl la. Mwen si se sa m ap di a. Sa w ap di a mwen? Ayiti tèlman li gentan ekilibre wayòm nan. Sa di chak moun dwe gen Sentespri. Sentespri sa anndan. Depi w wè Sentespri sa pa abite nan yo, kò nou pa k monte. Li pral di ankò, kò nou se tanp Sentespri. Sa di se la Sentespri abite. Si se tanp li, se la l abite. Ou konprann non? Wè tèlman mwen, tèlman m pral demoutre w nou nan dènye tan an vre. Li ta di kò nou se tanp Jezi Kris, kò nou se tanp Sentespri. E nou nan Sentespri. A di nou nan tan Sentespri a la. A di yon moun ki atriste Sentespri a la, se dènye chans ou. Depi w atriste l nan lavi w, konnen ou p ap sove. Ou konprann non? Se tanp Sentespri a. E depi w pa gen Sentespri nan lavi w, ou deja echwe. Gen moun di Dye gen feblès, li di m manti. Dye gen feblès. Ki feblès la menm? M pral di w. Ey, Tite, pa bliye m non. M pral montre w kote Dye gen feblès. Kijan fè yo di m, m fèt avèk imaj yon moun, avèk resanblans yon moun? Gen diferans ant resanblans e imaj. Resanblans. Mwen si w ap sezi non. Gen diferans ant resanblans e imaj. Ban m diferans. Lè m resanble a yon moun, tout anndan moun nan, tout sa moun nan gen ekstèn m genyen l tou, entèn m genyen l tou. Imaj la se konsa konsa. Mwen fèt a imaj la e ak resanblans. E resanblans la. Resanblans lan se anndan. Anndan. Entèn nan, anndan. Sa vle di, imaj la se deyò a, imaj. Ou konprann non? Sa se selon Labib m ap pale la. Epi yo di lòm gen feblès. Tande, kote m jwenn a feblès sa? Nan Dye l soti. M pral pran, m ap vini a pasaj biblik avè w wi. Nan Dye l soti. Epi lè w voye je w nan jaden Dedenn. Lè Adan te nan jaden an, lè Èv potko vini, èske l te janm peche? Sa, lè Adan te nan jaden an. Lè Èv potko janm vini? Wi. Èske l te janm peche? Non. Sa fè l potko peche. Sa vle di li potko janm, fi a potko janm antre nan jaden an. Talè m pral demontre w feblès lòm. M ap ba w feblès lòm nan anvan. Feblès lòm se lafanm. Imedyatman Èv antre nan jaden an, tande, Èv antre. Premye fwa lè Èv, lè Adan wè Èv, sa w tande l di? Waw! Voici chair de ma chair, os de mes os. Tande, li gentan met galanse l deyò la, li gentan tonbe pou Èv. Epi, Satan menm te nan jaden an, kisa l fè? Li di, an, si misye sezi pou fi a konsa, si l gentan moute tout anndan l pou fi a konsa, m pral pran pyèj la sou li pou fi a, paske depi w renmen fi a, fi a ka fè w nenpòt bagay. Ou pral wè l pase pa Èv, li ta pase pa Adan depi Satan te nan jaden an tout lè Adan te la, lè Èv potko la. Sa, lòm fò ki fanm. Lè l pase pa Èv, imedyatman lè Èv bay ofri Adan Èv fwi a, sa l pral di? Li di non, mèt, Dye te di m, papa m te di m pa sesi. Li di non, si nou te pran cheri li dous selon sansibilite fi a. Li pa fè Adan manje fwi a. Kiyès ki wè ki pwen fèb lòm nan? La fanm. Fanm ka fè lòm fè nenpòt bagay. La fanm. M pral demontre w pou Dye. Nan 1 Korentyen, premye vèsè 25. Li di, la faiblesse de Dieu est plus fort que l'homme. Sa fò wi, sa m ap di w la piti. La faiblesse de Dieu est plus forte que l'homme. Plus forte que l'homme. Tande, la faiblesse de Dieu est plus forte que l'homme. M pral di yon lòt grenn bagay la. Kote Dye, gen moun ki panse Dye, yo konn di Dye se gason, Dye se fi. Wè m ap di w sa la, m gentan est plus forte que l'homme. Men kote, Sentespri, w ale ki jan, gade sa m pral di w la fò anpil wi. Dye pale tankou, wè lè Dye ap, wè non, m pral tou pran sa nan, imènman palan m pral pran sa. Nan yon fwaye gen papa, pitit, manman. Tande, gen moun ki, sa m pral di w la ou pral panse se Dye, m pral di w Dye gen madanm wi. Jan m pral pran l la, m ta renmen w sezi. Nan yon fwaye gen papa, pitit, manman. Sa Trinite a gentan fèt la, èske m manti? M pa bezwen konn si se pitit fi, se pitit gason, depi m di pitit. A vle di Trinite a gentan fèt. Nan di gen Trinite a tou. Papa, pitit, manman. Dye vini kòm papa, Jezi Kris vini kòm pitit, Sentespri vini kòm fi a, kòm, bon, m pral di, Dye vini kòm papa. Si Jezi Kris vini kòm pitit, e Sentespri sa, nan ki fòm l ap vini? Kòm madanm. Kòm madanm. Tande sa m pral di w la, lè w pral, pou mwen menm nan ou pral tou di m, Dye gen madanm, poutan, fò w byen konprann sa m pral di w la. Pale non. Sentespri vini kòm madanm. Epi, Sentespri karakteristik li se tankou fi, li sansib. Èske ou pa wè fi pi sansib ke manman, èske ou pa wè manman pi sansib ke papa? Alèz. Papa ka pa okipe pitit la, e pa manman. Eben, se ke, kòm yo di konsa, si w pa gen Sentespri nan ou, ou p ap monte. Si w pa gen manman w tou, ou manke yon bagay. Ou manke yon bagay. Si w pa gen Sentespri nan ou, ou p ap monte. Wi. Se Sentespri ki pou gen nan ou pou monte, e feblès de se lafanm. Se lafanm. Ay di fò gen feblès la nan ou. Ah, m pral di w, m pral di w ou wè Sentespri, yo rele l konsolatè. Kiyès ki konn konsole nan yon bagay? Le pli souvan se fi a. Ou wè fi a la, konsolatè a. Ou wè fi a tèlman sansib, fi a tèlman sansib, nenpòt ti bagay li toujou la pou ou. Sa Sentespri a karakteristik li, li sansib. Sa vle di sansib anpil menm jan a la fanm. Tande, menm jan a la fanm. Lè Sentespri fè etablisman l nan limanite, nan linivè, se yon fi l desann. Sa fè l pa desann. Tèt ou poze kesyon, sa fè l pa desann sou gason. Paske pa tan gason ou gentan pase deja. Papa a gentan fèt deja. Pitit la gentan ay tan Sentespri, ay tan fi, sa e moun ki sansib la. Sou yon fi l desann. Li desann sou Elizabèt, m ap ba w li byen. Alèz. Manman Jan de Batis. Jan Batis, se li, wi, Jan de Batis se li menm ki batize Jezi Kris. Èske ou konprann sa m ap di w la? M ap pran o a, monchè, m ap pran. Se li menm ki batize. Sou Elizabèt li desann. Se sa. Li ka desann sou gason, e sa k fè m di w, kote wè Trinite a repete nan tout sans. Feblès de se Sentespri. Piske feblès nou menm se lafam, piske karakteristik Sentespri se lafam. Èske w wè? Karakteristik yo, yo menm jan. Yo sanblab. Bondye gentan konnen feblès li e lafam, e Sentespri l voye Sentespri vin jwenn nou. Si w pa aksepte Sentespri, ou p ap ka sove. Wi, se lafam tou. Èske w wè bagay la? Yo met Sentespri nan nou. Ay, si n pa gen Sentespri a, n ale. Si n pa gen Sentespri a, n ale.